Monchè, se la m prale, se la m prale, se la m prale. Se la m prale, kote lanmou kache, se la m prale, se la m prale, se la m prale. Menm si mwen travèse lanmè, fò m twouve. Menm si m kouri sou tout latè, fò m twouve. Kite m swiv chimen destine mwen. Kite m ale kot kè m mennen mwen. Oh, oh, oh. Kote lanmou kache, se la m kache. Se la m prale, se la m prale. Se la m prale, kote lanmou kache, se la m prale. Se la m prale, se la m prale. Oh, oh. Si w jwenn lanmou, kouri avè l. Pa kanpe. It's not easy to find these days. Pa kanpe. Ouvè kè w ba li, ouvè bra w ba li. Lè sa w a di ou jwenn sa w t ap chèche. Bonjou, bonswa tout moun, kijan nou ye? Ankò se Rose, e lè n ap dòmi, e sa ap dòmi. So, jodi a m vin pou fè yon ti videyo avèk nou, pou montre nou, pa jounen Rose non, paske gentan 11 è deja, but mwatye yon jounen Rose, kisa Rose pral fè jodi a? M ap mennen nou ansanm avèk mwen. Kòm mwen gen lide pou m fè yon ti legim jodi a, m di ban m fè li ansanm avèk nou, m wè l ap enteresan, paske nou poko wè kote Rose ap fè yon ti legim. An pasan, m ap tou di mèsi avèk tout moun ki apèn abòne avèk chanèl la, mèsi avèk nou tout, nou apresye sa, e ou menm ki te deja la depi okòmansman, nou vrèman apresye sa. Pa bliye kontinye pataje chanèl la, epi like, renmen, epi kòmante, ban nou yon kòmantè, di nou kisa nou vle pou nou wè nan chanèl la, tout lòt bagay. Ok guys, kounya la m pral nan store a, m pral achte krab pou mete nan legim nou, paske yè m pat gentan fè sa, m pa vle pou m soti avèk Aiden, e si ta pral travay m pat gentan m t achte krab la, so m pral achte krab pou m ka mete nan legim nan, epi pou m ka tounen back pou nou fè legim nan ansanm avèk Rose. Men m te gentan kòmanse tout bagay yè swa, tankou mete pwa sou dife, netwaye vyann, mete pye bèf bouyi, tout bagay sa. Nou pral wè. Ok mes amours? Ok mes amours, mwen nan machin nan, nou pral achte krab la. N a wè lè m rive nan store a, paske m pral kondwi, m pa gen moun ansanm avè m, m pa ka ap rekòde, m ap kondwi. M pa wè kote nou mete bagay ki konn kenbe kamera nan machin nan. So, n a wè guys. Ok mes amours, nou rive, nou rive. Nan Publix m pral achte krab la. Oh, gade yon parking mwen pèdi. An m fè bak, m pran parking sa guys. M pa ka pèdi parking sa ditou. Non, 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 non. Ban m pake. A yon sèl m ap pake, guys. Ah, nou wè sakrifis m ap fè pou m fè ti videyo a. M kenbe kamera a, nou menm pake nan men. Hey, m pake. Yes. Alright guys, now we're anndan. Guys, yo pa gen krab m konn achte a, men yon ti piti krab yo gen la. So m ap oblije fè legim nan avè l. It's $11.99 a pound. Yeah, that's what I saw. Can I get 2 pound? Yeah, no problem. Thank you. Yeah, m pral oblije pran nan ti piti sa yo, guys. Yo dèyè a, so yo pral pran pou mwen. M ap pran 2 nan, m ap pran 2 liv. M pa konnen ki jan yo di sa. 2 liv, 2 pound, 2 pound. So, yeah, m ap pran 2 liv. Hey guys, men krab la. M gen krab la. Jodi a m pwomèt tèt mwen m p ap achte anyen ankò. M gon mòd depi m fin nan shop pou yon bagay m achte lòt bagay. So, mwen p ap achte anyen ankò. M ap jis pran krab la. M ale paske m bezwen al fè manje a pou Ace ka al travay. Bye! N a wè lè m ap fè manje a, ok mes amours? Yes guys, jan m te di nou an, kounye a m ap itilize chou pou legim nan. M ap itilize militon, m ap itilize papay, m ap itilize berejèn pou legim nan. Epi, sa se spinach. Yo, sa tou vin nan sachè, se pa sa ki pa vin nan sachè yo. Sa tou netwaye, li tou vin nan sachè, li vrèman bon nan legim. Kounye a sa se vyann mwen te netwaye depi yè, mwen vide krab yo sou li. Mwen pral mete yo la pou m ka al netwaye yo tou. Avan m fè tout sa, sa se kaswòl mwen te bouyi pye bèf la. Kòm nou kapab wè, nou ka wè l an jan nwa, se paske m te bouyi pye bèf la depi yè swa. Lè ou bouyi pye bèf nan yo toujou parèt nwa. Kounye a la, se m ap prepare pou m moute dlo cho pou vyann nan. Pou dlo cho a, m ap itilize sitwon pou m mete bouyi nan li avèk pèsi pou m ka mete bouyi nan dlo cho a. Ok, kounye a la m ap mete dlo cho a sou dife. Bon, mwen ranje kamera a pou nou ka wè jan m ap mete dlo a sou dife, guys. Lòt kaswòl la nou wè a se pwa. Mwen te gentan moute depi nan aswè tou, te gentan bouyi. So, m pral fè sòs pwa, diri avèk legim. Sa se dlo cho a. M montre nou kijan l parèt. Hopefully, lè dlo a bouyi ka fè kaswòl la jan parèt mye, paske lè yo pèdi koulè konsa l pa bon. Sa se vyann nan, mwen pral netwaye l. Nou ap wè tout pati a. M fin netwaye vyann nan, m mete chita yon kote pandan l ap pran asid. Mwen poko lave l, mwen pral prepare bagay pou m ka fè asid pou vyann nan. Chak moun fè legim yo yon fason, guys. Mwen menm, mwen chwazi fè legim mwen kote mwen bouyi vyann nan separe avèk bagay legim yo, paske mwen renmen lè vyann nan byen kuit. Kòm nou kapab wè, m ap itilize poud lay, m ap itilize yon ti seasoning avèk Maggi, avèk epis mwen. M ap itilize pou m kapab fè e pou m kapab swe vyann nan pou legim nan. Sa m eksplike nou, se ke mwen renmen swe vyann mwen avèk piman dous. Mwen renmen sant piman dous la e mwen lè l bouyi nan vyann nan, li fè vyann nan gen bon gou epi li fè l gen bon sant. Kounye a la mwen pral, sa se, m ap itilize yon grenn sitwon oubyen de, but mwen itilize sèlman yon grenn paske m pa t vle pou l gen twòp asid. Men nan dènye a, lè m fin tcheke, m ap gade si asid la pa kont pou m ka mete asid nan li. Kounye a m pral rache piman dous mwen. M ap rache piman dous la byen rache, guys. Piman dous la fin rache, kounye a la. Ou konn se Ayisyen nou ye, nou p ap pa frape sitwon pou nou ka jwenn plis dlo. M ap frape sitwon pou m ka jwenn dlo pou m fè asid la. Mwen pral prije sitwon mwen pou m mete, guys. Kwè m si nou vle eseye fè legim nou konsa, n ap ban m nouvèl la, tande. Eseye mete vyann nou bouyi separe, byen toufe vyann nan pou l byen lage. Epi pou mete lòt bagay legim yo bouyi separe, n ap ban m nouvèl. Li vrèman bon. Sitou lè w ap fè legim avèk krab, pye bèf, bagay sa yo. Lè vyann nan bouyi separe a, avèk vyann, lè l bouyi separe a, li byen bon anpil, li fè legim nan vrèman gou. Lè w byen tranpe vyann nan, tankou se yon vyann ou pral fè yon sòs avè l, men pa vrèman sòs, se yon legim w ap prepare pou fè avè l. Mwen mete asid mwen. Sa te ti rès epis mwen te gen, epis mwen fini, guys. Mwen jis itilize tout sa paske vyann nan yon bon valè vyann pou m fè legim nan. Mwen, lè m fè legim pou l gen anpil vyann nan li. So, m ap souke ti dlo nan bwat epis la, nou konnen Ayisyen nou, nou konnen deja. M souke ti dlo nan li. M ka retire tout ti kras epis. Malgre sa, gen rès ki rete toujou. M ap itilize yon ti seasoning. M mete yon bon valè seasoning paske vyann nan anpil, jan m di nou an. M ap itilize yon bon. Jan m di nou an, m t ap itilize yon bon kou seasoning pou m mete nan li. Kounye a, m mete yon ti Maggi. M mete yon grenn Maggi paske m pa vle pou l gen twòp sèl. Pito alafen ou goute manje a, ou wè l manke sèl ou mete, tanke ou mete anpil bagay pou al sale manje a. So, kounye a la, m mete yon ti poud lay. Nou kapab wè m ap plede vire. Te gen yon moun ki te vin travay nan kay la, lakay la. So, m ap fè manje epi mwen t ap pale ansanm avèk li. Kòm nou kapab wè, n ap mete yon ti poud lay. So, dlo a fin bon. Kounye a m pral lave vyann nan pou m ka al mete l nan dlo cho. Vyann nan fin lave, kounye a m ap vide dlo cho a nan li. Kòm nou kapab wè dlo mwen byen bouyi, mwen lè vyann mwen byen chode. So, m pral bwase dlo cho a nan vyann nan pou yo tout ka jwenn dlo cho. Epi kòm m fin bwase l, m pral jete dlo a pou m ka mete vyann nan avèk tout krab la nan asid. Men mwen poko ap ajoute pye bèf la paske pye bèf la te gentan kwit. M ap kite lòt vyann yo fin kwit pou m ka mete pye bèf la. Ok, kounye a la mwen ap mete vyann yo, tout vyann yo ansanm. Kounye a m fin marine vyann nan, men vyann nan guys, vyann nan look bèl. Se yanm yanm, vrèman gou. Kounye a m fin mete l sou dife, kounye a la mwen pral kòmanse netwaye fèy yo. A se legim yo m pral netwaye, tankou militon, papay, berejèn, se bagay sa yo m pral netwaye. M pap fin moutre nou tout paske videyo ap twò long si m moutre nou kijan pou m bay li. Kounye a la yo fin kale, kounye a m pral mete yo bouyi. Menm ti bwat epis la toujou, guys. N ap wè m jwenn epis. M ap jwenn epis kanmenm. Nou wè kijan m ap netwaye l pou m jwenn epis. Paske m wè jounen an te gentan fini nan men m e Ace t ap al travay. So, m pa t gentan mal nan fè epis. Men m jwenn epis kanmenm. M mete epis, m ap mete yon ti lwil oliv nan li. Lwil oliv la bon anpil, guys. Aprè m pa t itilize l nan manje m te gen yo. Paske l te fini, men se lwil oliv pou toujou itilize, li bon pou sante w. Kounye a la, m ap mete papay yo bouyi anba, paske papay se yon bagay ki pa mal pou rabi. Mwen toujou mete yo bouyi anba. Kon m fin mete yo pa anba, mwen mete chou, paske chou rèd. Sa se vyann nan, li gentan prèske fin kwit. Kounye a, m ap vide pye bèf la ladan l, pou pye bèf la ka pran asid la, pran tout bagay ki nan vyann nan. Paske m pa t vle bouyi pye bèf la avèk sèl pou l pa t kwit byen. Mwen renmen lè pye bèf mwen byen lage pou yo soti nan zo. Sa fè m te mete l bouyi a pa sèlman avèk yon ti epis avèk lwil depi nan aswè pou l te byen kwit. Kounye a la, li pral bouyi ansanm avèk lòt vyann yo pou l pran bon asid. Kounye a la, n ap pati pou pwa a, guys. Mwen pral prepare m pou m ka al koule pwa a, pou m blende pwa a. Kòm m te di nou, se sòs pwa mwen t ap fè. So, mwen ap prepare mwen pou m ka fè sòs pwa a. Kòm nou kapab wè, pwa a byen kraze. Lè w wè pwa kraze konsa, mwen pa kite grenn pwa nan pwa a. Mwen jis mete tout bagay. Mwen jis blende tout bagay. So, yeah, se tout sa m ap fè. Tout moun konn kijan pou fè yon sòs pwa. So, mwen jis blende pwa a. Epi pou m koule l lè m fin blende l, m pa mete dlo frèt nan pwa a, paske m pa renmen lè pwa a, lè w mete pwa sou dife, l pa près. Mwen renmen lè pwa m tou près, lè m ap mete l sou dife, pou m pa nan anpil tan pou pwa. M pa renmen lè pwa, lè m fè yon sòs pwa pou l klè, mwen pou pwa m byen près, pou l kole sou diri a lè w ap manje l. M pa renmen lè w ap manje diri a sòs pwa, epi pou pwa al tann ou pa anba. Mwen pa renmen sa ditou. So, m te gentan mete lay avèk epis bouyi nan pwa a. So, tout sa yo pral blende nan pwa. Mwen mete anpil lay nan sòs pwa m paske li bon lè w mete anpil lay nan sòs pwa ou. Kòm nou kapab wè, m ap blende pou nou. Pou l byen blende. N a fin blende, kounye a m ap koule li. Pwa a fin koule kounye a. So, m ap mete bouke gani mwen ki se piman, jiwòf, pèsi nan pwa a. M ap mete. Apre sa, m ap mete yon ti seasoning nan li. Jis pou yon ti gou, pa anpil. Apre sa, m ap mete yon grenn magi. M pa mete twòp magi nan manje yo. M mete yon grenn magi. Make sure, fòde w byen kraze magi a pou w pa jwenn kras magi nan sòs pwa a. Epi m ap mete yon ti kras sèl nan li. Kounye a la pou diri a, nou kapab wè m pa fri epis pou diri a. M jis mete dlo a avèk lwil nan chodyè a. Lè w ap fè diri blan, si w vle pou diri ou byen blan, pou l pa gen sant boule epis, mwen m toujou prefere pou m mete sèlman dlo avèk lwil bouyi. Kounye a dlo diri a bouyi la, m mete dlo diri a bouyi, vyann nan fin seche nèt, tout dlo a fin nan vyann nan, m ap mete yon ti bè nan vyann nan. Paske m pa t mete bè lè m t ap mete l la, m pa t mete piman tou, m mete ti piman, m wè asid la te manke. Mwen mete yon ti asid nan li, epi m ap mete yon grenn magi paske legim nan vrèman anpil, m mete yon lòt magi nan li tou. Pandan m pral kite vyann nan byen bouyi ankò pou l byen rale, pou l byen gou, pou tout dlo a jan seche anvan mwen mete legim nan. M pral kite l bouyi a tout bagay yo. Kounye a la m pral pile legim nan. Kounye a la dlo diri a bouyi guys. Nou pral met diri a. M te gentan lave diri a, nou pral mete diri a nan dlo diri a. Ok, diri a gentan kwit. Kounye a la se toufe m ap toufe diri a. M jis chèche yon jan pou m pa fè videyo a twò long pou nou guys. Mwen koupe anpil nan videyo a kòm nou kapab wè. M jis pa vle pou li twò long pou nou bouke nan gade videyo a. So diri m toufe la. Kounye a la m pwal tonbe nan legim pou m pile legim pou m ka fin fè legim nan. Pwa a te gentan près. So ya kounye a mwen tonbe nan legim nan guys. Mwen fin pile legim nan la. Legim nan fin pile. Vyann nan fin byen bouyi, byen rale. Nou wè kijan vyann nan byen rale guys. Ou te ka manje vyann sa konsa. So kounye a m ap vide legim nan. Nou, kòm nou kapab wè nou pa met lwil ankò. Mwen pa renmen manje anpil lwil paske lwil la pa fin bon pou sante a nèt guys. Menm magi a pa fin bon pou sante a, but mwen kòm se gwosè chodyè legim sa, m oblije mete 2 grenn magi nan li. Epi mwen te rache zonyon, mwen mete ti zonyon nan legim mwen. Mwen te rache zonyon avèk kawòt mwen te bouyi nan vyann nan. So, mwen pral mete yo. Kawòt la te gentan bouyi, guys, mwen renmen lè kawòt la bouyi anndan vyann nan pou l gen bon asid. Kawòt la te gentan bouyi. Kounye a la, mwen pral bwase legim nan. Kòm nou kapab wè, se anpil fòs pou Rose mete, pou Rose bwase legim nan, paske legim nan vrèman anpil. Fò w byen bwase legim nan, nan vyann nan, nan asid sa. Epi w kite l fè yon bon tan bouyi, guys. Wa gou, se pa ti gou non. Ok, nou kapab wè. Legim nan fini, guys, manje a fini. Se te fen videyo a pou jodi.